mwen, se la m fè tout etid mwen, epi mwen kite Ayiti pou fen 2013, an desanm. E mwen malerezman pase anviwon yon mwa nan wout anvan m rive Brezil. M fè yon pakou ki te ase difisil. E rive m Brezil, mwen kòmanse nan biznis. Alò, mwen te kòmanse travay, byen si, nan yon konpayi kote yo anbale vyann, yo touye kochon. Epi apre sa, m kòmanse nan biznis. Epi pa la swit, m vin kòmanse nan kesyon kreyasyon de kontni. Epi vin tonbe jounen jodi a la, Kesnel ke tout moun konnen. Moun mwen yo kòman nou ye? Kesnel pale wi. Hey! Kesnel mete detay atè. Èske nou te konnen Kesnel se te yon moun ki te antre nan CBT One, menm jan avèk tout moun ki t ap mande lè mesik yo? E menm bagay. E Kesnel fè w konnen poukisa l kite Ozetazini l al retounen Brezil, se paske l kite biznis li dèyè. Epi, lè li fè demand pou yo ba li yon viza, paske lè w gen TPS, ou pa ka annik leve konsa pou w soti, se pa yon rezidans li ye. Ebyen, lè l mande, li fè demann, yo pa voye l ba li. Ebyen, li chache yon fason, li retounen Brezil, l al jere biznis li. Men, èske w te konnen tou, pandan 2 zan an, ki valè bagay li gentan kreye gwo biznis nan Amerika la? Men ou menm, di tèt ou, èske ou menm w ap fè tout tan w nan Amerika ou pa gentan kreye yon bagay pou w viv tou? Antoulèka e pa mwen k ap di w. Nan yon entèvyou Kesnel t ap fè avèk Luckson Sainvil, jounalis ki t ap travay nan Radyo Karayib la, ebyen nou pral tande ki entèvyou sa, kouman misye bay tout detay, kisa l te konn fè Ayiti, ki kote l pase, ki kote l rive. Epi l ap di w kijan l te fè antre nan Amerika. E l ap di w, se gras a rezo sosyo a, se gras avèk kontni sou YouTube ki pèmèt jodi a li moun li ye a. E m ap di w, a chak grenn moun ki sou rezo a, pran tou sa w ap fè yo, pran l avèk fèm kondisyon, fè sa w ap fè a paske ou konnen pou kisa w ap defann, kisa w ap fè pou fè lajan. Men avan nou rive pi lwen, moun mwen yo, ah, jan m sot ba pale tou wi. Hey! Milyonè a pale li kase met nan men Dekòs, li pase pran Dekòs wi. Hey! Mezanmi m pap pale twòp nan videyo a. Ann al tande ti bout zen an. Kote milyonè a pase, li pase pran Dekòs, li kase met nan men Dekòs. Ebyen, ann al tande. Apèl 5 goud minit yo. E lè m rive, lè mwen te fèk vin isi an, m te nan yon ti vil ki rele Aguas de Chapecó. Ok. M vin kite vil la paske m santi l twò fème. Epi mwen monte nan centre-ville Chapecó a. Pa nan centre-ville la nèt, men nan vil la. E se la m kòmanse ak yon biznis, Five Stars Turismo Multiservice. M kòmanse fè apèl, kòmsi mwen vann apèl pou moun ki vle rele fanmi yo ann Ayiti, paske lè sa a pa t gen WhatsApp. Ok. Pandan m ap fè apèl la, mwen fè patenarya avèk yon konpayi k ap fè transfè lajan. M kòmanse voye lajan. E pa la swit, m vin kòmanse, m vin jwenn patenarya ak yon lòt konpayi ki vann biyè davyon, yo rele yo Consolidadora isi Brezil. Kounye a, m kòmanse, m gen 3 aktivite. Apèl, biyè davyon, epi transfè. Se la a m kòmanse ap fè ti kòb, n ap distrè nou, epi m kite konpayi vyann nan pou m ka fokis sèlman sou biznis la. La a nou an 2015. Ok. Epi, m M ap frape, m ap frape, bagay la pran chè. Men sa k vin ban m yon boom, se an 2018, lè m chita devan yon telefòn, m ap swe, epi m ap pale. Men la, m kòmanse fè videyo. M gen anviwon 3 moun k ap gade m, men pa kont, ki m ka di se kreyasyon kontni an. Sa ban m yon boustè, franchman, ekonomikman, sa se baz la ki vrèman pèmèt m fè anpil bagay. Bon, kounye a, pa gen bras twòp, men. Ya, pa gen bras vre non, papa. Pa gen kòb sou rezo non, Kesnel. E mwen k pou di w menm. Bagay yo mouri nèt, m la, m la mwen. Meksik, Brezil, ikonpri Etazini. E mwen fè demand otorizasyon de vwayaj la, byen si. Yo te gentan ban m repons pou yo di m y ap. Nan 3 jou m ka ansanm avèk madanm ou, moutre adrès kay la, moutre kay la, moutre papye kay la w achte a. Nou tèlman sòt, nou fè menm moun ki pi sòt pase nou, ki pa al lekòl, ap pase nou nan kaka. On m tande l te fè 2 zan, 2 zan kolèj, on nèg menm high school misye pa fè. Si misye moutre diplòm high school li, kote l fè high school, m kite bif la. Tande misye mwen k ap pale. Si misye moutre diplòm high school li, kote l fè high school, m kite bif la. O 2 zan kolèj, ou wè fatra sa a, ou wè fatra sa a depi l ouvri bouch li se fatra k sot nan bouch li. Alò on nèg fè high school Lèzetazini, menm anglè l pa pale. Pakèt moun sòt nou ye. Antoulèka, Dekòs, n ap voye mesaj sa a ba w. Mwen pa pran bagay sa a oserye. Tout respè m gen pou ou, se yon nèg m renmen anpil, m respekte. W ap pèdi respè w devan m, oke. Si w pa defann repitasyon w ansanm ak misye. E sa moutre ke m tande gen moun k ap di w, di oh misye pa gen kòb, misye pa bagay. Sa moutre ke repitasyon w, ou pa, li pa itil ou anyen. Sa moutre w ke ou se nèg ki pi fò nan chache ti fanm Repiblik Dominikèn pou ka enpresyone yo a ti 100 dola, pou ka vin Repiblik Dominikèn pou enpresyone yo, pran yo, itilize yo, ba yo 100 dola. Paske ou pa gen fòs vrèman pou pran yon bon fanm Lèzetazini. Paske si yon nèg kanpe konsa, l ap denigre w konsa, l ap ranse ansanm avè w konsa, w ap peye biyè davyon, peye otèl, gaspiye kòb pou w ka vin nan mouda fanm Repiblik Dominikèn, epi ou pa bezwen depanse kòb nan yon bon avoka pou w ka defann repitasyon w, pou w defann karaktè w, monchè se yon ti vakabon w ye, e m ap pèdi tout respè m gen pou ou. Sa vle di sa moutre w. Sa moutre w, ou pi renmen ti fanm w ap bay kòb, ou pi renmen moutre ke w ap itilize, w ap abize ti fanm Sendomeng ki pa gen mwayen, ki pa gen anyen, tan pou w ta defann pwòp repitasyon pa w. Pèp ayisyen m di nou sa, misye se sou rezistans misye kanpe la, misye pa gen yon dola nan mouda l, se ede y ap ede misye pou l peye yon avoka. Misye pa t konn si bagay la te serye konsa. Paske fò nou wè sa. E misye te konn ap di konsa, o, e o, ou.